Salut tout moun! Byenvini pou yon lòt videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a m vin pale nou de lanmò Lil Dòdèd e de Jay-Z ak Beyoncé ki fèk achte yon machin pou plizyè milyon. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè epi kraze bouton like la. Jou pase yo Rolls Royce devwale yon dènye modèl machin ki vrèman liksyez tèlman l konplike. Depi egzistans konpayi a se premye fwa yo fè yon modèl machin konsa. Machin sa rele bato terès paske li tankou se yon bato k ap woule sou tè a. Machin lan dekapotab, li gen kit piknik ladan l tankou parapli. Epi li gen 2 espas si w ta rive yon kote pou chita. Epi li gen 2 refrijeratò ki ka glase plizyè bwason. Rolls Royce deklare li fè sèlman 3 nan modèl machin sa. Lè Jay-Z ak Beyoncé pran nouvèl sa, san pran tan yo deside fè premye acha nan modèl machin sa. Sa vle di nan moman, se yo ki gen machin ki pi chè a nan mond lan. E Rolls Royce fè konnen machin sa vann 28 milyon dola. Se yon bèl machin ki konfòtab, m pa ka opine de pri a, men machin nan chè anpil. E se tèt yo yo deside fè plezi. Ann vire nan lòt news la. Apre nou konnen Lil Dòdèd te touye tèt li, lapolis avèk XXL Magazine deklare ke se manman Lil Dòdèd ki te dekouvri li mouri an premye. Lapolis fè konnen pandan manman ap antre lakay li, lè l antre, li jwenn kò Lil Dòdèd nan koulwa nan dezyèm etaj kay la epi yon zam bò tèt li. Misye tiye tèt li. Lè l wè sa, li retounen anndan machin nan l al chita epi l tonbe kriye. Apre sa li rele lapolis, lè lapolis rive li rakonte tout bagay. E manman misye fè konnen nan aswè avan l te tire tèt li, li te vrèman tris akoz de pwoblèm li te gen avèk mennaj li. Epi nan demen misye tiye tèt li pou l met fen ak lavi l. Se tout sa manman Lil Dòdèd te rakonte lapolis yo epi lapolis yo eksplike medya XXL yo. Se news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa pou ede fanmi an grandi e pou w pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Kite opinyon w nan yon kòmantè, randevou pou yon lòt videyo, gade sou nou pou ka fè l, baw!